Men madan Penmba, tifi tèt Jude mare ke w pa vle wè a. Si w poko abòne a chanèl la, ale sou YouTube mete Landy Milien e w ap ka wè tout ti videyo m fè pou ou e w a pataje yo avèk yon lòt. Jodi a m vini avèk 10 ti detay pou ou, ou sipoze konnen, ou dwe konnen, kit ou renmen, kit ou marye, kit ou nan yon relasyon kèlkonk, ou sipoze konnen ti detay sa yo. Premyeman, depi w nan yon relasyon, ou tande mari a oubyen madanm nan oubyen mennaj lan kèlkonk ap di, O, sa se pa m wi, pa manyen l. O, sa se kle pa m wi, pa manyen l. Non, sa se chèz mwen, pa chita sou li. Non cheri, we need to talk. Fò w chita ansanm avè moun sa pou pale paske nan yon relasyon, nan yon maryaj kèlkonk, pa sipoze genyen pa. Enben se lè sa ou pral konnen èske moun sa ou ka marye avè l, ou ka ret avè l, konbyen tan w ap fè ansanm avè l. Se lè sa ou pral wè nan ki relasyon w ye. Paske pa sipoze gen pa. Sipoze gen pa nou, machin nan se pou nou, kay la se pou nou, manje sa se pou nou, kle sa se pou nou. Depi w tande pa, li pa sipoze konsa. Nimewo 2, kisa ou vle m fè m poko janm fè pou ou? Lè w nan yon relasyon, fò w toujou ap mande moun ou ansanm avè l la, kit ou fi kit ou gason, cheri, nan relasyon an, kisa ou vle m fè m poko fè? Kisa w ta renmen m fè pou ou? Paske m fè tout efò m pou m fè tout sa m sipoze fè wi, èske gon bagay mwen manke ou te vle ajoute? Fò w zanmi moun nan, fò w ka pale ansanm avèk moun nan pou konnen kisa ki manke pou nou toujou ap mete ti spice nan relasyon an. Pa kite l, pa kite l yon sèl jan. Twazyèmman, mande moun nan tankou gason an mande fi a nan relasyon w te ye deja a, kòman w te fè kite ansanm avèk moun nan? Fi a ka mande menm jan an. Nan relasyon w te ye a, kisa ki fè nou kite? Pou m ka fè plis efò pou sa k te rive w la pa rive nou. Sa se nimewo 3. Nimewo 4, depi w marye ansanm avèk moun nan, oubyen w renmen ansanm avèk moun nan, paske fò nou marye pou nou wè kote sa ap mennen nou, fò nou renmen pou nou wè kote sa ap mennen nou, èske nou ka marye. Depi w marye, w marye ak fanmi l tou. Ou mèt pran l nan move sans lan, mwen nan sans mwen di l la, depi w gen respè pou nèg la, w sipoze gen respè pou fanmi l. Senkyèmman, fòk ou toujou ap ri, ap jwe ansanm avèk madanm ou ak mari w. Ou pa vle nan yon relasyon kote madanm nan sot travay oubyen mari a sot travay, pou sa yon kote, lòt la yon kote nan telefòn li, pa gon jwèt nan kay la, sa vle di se hi hi epi tout moun ap fè sa yo sipoze fè. Non, fò nou jwe. Nan yon relasyon se tankou de timoun. Fò nou toujou ap jwe pou nou wè kote pwen sansib lòt la ye. Fò nou toujou ap ri. N ap jwe tankou de timoun. Nimewo 6. Ou kwè nimewo 6? Nimewo 4, nimewo 6. Pale de sa k fè w mal. Si w nan yon relasyon ansanm avè moun, avèk yon moun, ou pa ka pale de sa k fè w mal, moun sa pa zanmi w, ou pa nan yon relasyon. Ou sipoze alèz ansanm avèk moun nan. Bat pou zanmi moun nan, sa ki fè w byen, sa ki fè w mal, ou sipoze pale ansanm avè l pou nou chèche kote solisyon an ye, pou nou tout ka anfòm. Pran egzanp, m sot travay la, m yon ti jan fatige, m pa ka fè sa. Epi mesye ap tann ou pou fè sa oubyen madanm nan ap tann ou pou fè sa. Cheri, m yon ti jan fatige bebe, èske ou ka fè sa pou mwen mon amour? Fò gon pale, fò gon antant. Pale de sa k fè w mal. Si mesye a fè w yon bagay, si mennaj ou fè w yon bagay, si madanm nan fè w yon bagay, ou sipoze mete l chita pou pale ansanm avè l. Pou di l sa ki fè w mal, ki sa k pa fè w byen. Pa al dòmi fache. Nimewo 7, fò toujou ap ri, hug mari w, madanm ou. Toujou ap, toujou ap ri, fè ti jwèt nou timoun. Pa rete stubborn every day. Imajine w, M lakay la la, mari m sot travay, mari m antre tou boude. M pral chèche konnen sa k genyen. E menm si ta gen yon bagay ki pa nòmal, mari a pa sipoze boude, fanm nan pa sipoze boude, fò nou toujou ap ri. Paske depi pa gen ri nan relasyon an, toujou ap panse ke gen yon bagay ki pa nòmal. Nimewo 8, lè w ap pale, lè gason ap pale a madanm ni oubyen mennaj li kèlkonk, paske m ap pale de tout sèks yo, ni relasyon gason, ni relasyon fanm, ni maryaj tou. Depi w nan relasyon ansanm avèk yon moun, pa janm pale de, tankou gen de seri gason k ap di, ah, lè m te a ex mwen, ex mwen te konn fè sa, te fè sa, oh m sonje lè l te fè sa, l te fè sa. Non, fanm nan pa bezwen tande l. Ni nèg la pa bezwen tande l tou. Nou ka wè nimewo, ban m gade, nou ka wè nimewo 8 a nimewo 3 sanble ansanm, men yo pa sanble. Yo pa sanble. Nimewo 3 a, m te di konsa ke lè w nan relasyon, ou sipoze mande, anvan w kòmanse relasyon, ou sipoze mande, e moun ou t ansanm avè l la, kisa nou te gen ki fè nou ki te pou te aranje sa? Men nimewo 8 la, li menm se lè w ap brage pou w ap fè djòlè, men sa ex mwen te konn fè. Non, ou pa avè ex ankò, se avè m ou ye kounya. Pale sa w vle ansanm avèk mwen. Pale sa w vle ansanm avè l. Pa pale de le passé. Le passé se le passé. Prezan se prezan. Nimewo 9. Moun k ap pase tout tan yo nan telefòn nan. Pa gen pwoblèm non, lajounen ou fin fè travay, ou fin fè tout bagay nan kay la, ou pa gen anyen w ap fè, lajounen ou poukont ou, ou ka nan telefòn. Men lè nèg la antre oubyen lè madanm nan antre, met telefòn nan yon kote, ba l ti tan an. Ou pa ka fè tout jounen w nan telefòn. Sa telefòn nan, sa tele, ou pa konnen telefòn konn kraze fwaye? Kraze fwaye menm. Ou nan kay la maten, midi e swa w sou Facebook. M antre nan kay la, ou antre nan kay la, telefòn ankò. Non, fò nou aprann mete telefòn nou de kote pou nou bay mari oubyen madanm tan nou. Nimewo 10, Toujou prè pou koute e chanje sa k pa bon nan relasyon an. Lè w nan yon relasyon, se nou de, se pa sèl ou menm. Se pa sèl ou menm ki ka pale, se pa sèl mwen menm ki ka pale. Nou toulède ka pale e nou toulède ka aprann de lòt tou. E pa tankou ou menm ou pale, kote ou fin pale a ou fini. Non, e pa konsa l ye. Non yon relasyon se de. E sa k fè yo rele l relasyon. Se de. Yon fanm, yon gason. Menm jan m fanm nan m ka pase yon ide, ou menm ou gason tou ka pase yon ide. Epi nou chita nou fè ide a mache, epi nou fè konklizyon, epi nou fini. So se ti detay sa m te vini ansanm avèk nou, lè nou nan yon relasyon oubyen lè nou renmen, paske se renmen ki pral mennen maryaj. E maryaj, m toujou di sa nan videyo m yo, Bondye pran plezi nan maryaj, men l pa pran plezi nan divòs. Bondye pran plezi lè de moun renmen, men l pa pran plezi lè y ap yin yang, yin yang, yin yang toutan. Li pa pran plezi nan bagay sa yo. So, si w nan relasyon, gen tout ti detay sa yo ke w pa t konnen, mete yo an pratik. Y ap ede w. M te ka di plis wi, men se avèk ti detay sa yo m te vini jodi an. Lè w ansanm avèk yon moun, oubyen lè w nan fwaye, ou sipoze konprann moun nan. De ide sipoze mache pou l ka tounen yon ide. Se pa yon ide ki sipoze mache epi lòt la menm pou pa tande l. Ou sipoze tande lè mari w pale ansanm avèk ou, madanm ou pale ansanm avèk ou, epi fè de pawòl sa yo fè yon sèl. Lè konsa, w ap gen yon bon relasyon. Epi medam, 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 pafwa fò nou fè yon ti movie pou nèg nou tou. Se pa tankou lè mari a oubyen madanm nan ap gade yon movie pou l ap di, waw, nèg sa mete yon bèl, bèl slip wi. Fi sa mete yon bèl kilòt pou mwen. Ou ka fè l tou. Ou ka fè l tou. Ou ka fè movie pa w andedan kay ou avè nèg ou avèk madanm ou wi. Konbyen fouti de tan l pran pou al nan Victoria's Secret la oubyen Walmart kèlkonk, pou achte yon bèl ti kilòt, yon bèl ti soutyen, epi w vin depoze pou mari w. Menm jan moun yo nan. panno jan yo di a, m pa konnen si se konsa yo di li, menm jan moun yo nan panno a ap souse mari yo, madanm yo ap souse nèg yo, y ap miyonnen, y ap fè vantilatè, y ap byen pase nan panno. Ou ka fè l tou cheri, ou ka fè l nan kay la pou mari w, ou ka fè movie w wi. Sèlman ou pa bezwen filme, men pou mari w andedan kay la, gen de seri ti bagay ou ka fè pou li. E pa nan tele oubyen deyò pou l al pran l. W ap ka fè l pi byen. Wi ou ka fè l pi byen paske se ou menm li renmen. Se avè w li ye. So w sipoze chèche de seri ti mouvman pou mete nan relasyon an pou fè relasyon an mache. E pa tankou toutan toutan ou gen yon kilòt depi 1804 w ap mete. E li ap pede wè sou ou. Non cheri. Konbyen yo vann nan Walmart? Pa menm yon dola non cheri. Men se pa tankou se kòb la k konte non se jès la ki konte. Medam pran men nou tande. Pran men nou lè nou nan yon relasyon. Lè n ap fè m fache la. Pran men nou. Gason yo pran men nou tou. Menm jan n ap gad panno a, nou ka fè panno pou mari nou. Madan Penm bat dous a wi, madan Penm bat dous a.